jan m te fè kite kay la. E se yon lè, chak lè tonton m leve nan maten l al benyen, dam nan, tonton m gentan fin fè ti manje maten m al kouche pou m tann li jounen. Chak lè tonton m leve nan maten l al benyen, m te sipoze fè ti story time a lavi m. Chak lè tonton m leve nan maten l al benyen, kounya la, m al jwenn tonton m tou piti. M rakonte tonton m, di tonton m men, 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 men. Kounya la, tonton m pa, tonton m ap swiv. Li di m pa okipe w, m ap wè, m ap wè, m ap wè. Kounya la, yo vin konnen tonton m vin konn verite a. Yo vin konnen tonton m vin konn tout bagay. Ou konn sa yo fè m? Yo te gon ti gason, timoun piti wi mesye. Ou wè ti gason sa, m padone l wi. M padone l pou yon rezon. Yo konnen m di tonton m tout bagay, ou konn sa yo fè? Pandan m al dèyè ti gason lekòl, timoun, ti elèv yo ap pale, ap bay blag nan wout lan. Manman ti gason an di ti gason an konsa, lè tonton, lè papa l sot travay, palan de tonton m, pou l di, talè, ban m retire bout chou la. Gran zen nan pral met nan ti tèt feyton m nan wi, yo kraze a. Pitit li an konsa, yon timoun piti ki, yon ti gason, yon timoun ki te ka nan, m pa sonje ki laj li, men yon timoun li te ye. Li di l pou l di tonton m konsa, lè tonton m sot travay, pou l di tonton m konsa. Mwen di ti zanmi lekòl li yo papa l gen zam. Ou tande? Lè tonton m sot travay vre, ti gason kouri sou tonton m, li di, papa, papa, jodi an la, tonton m gen zam, konnen li gen machin, li gen gran biznis, li gen gran kay, men moun pa konnen. Epi zam ni legal tou. E li menm ki konn pwoteje zòn nan dèfwa. Kounye a la, li di, papa, papa. Lè sa yo te rele m Christela. Li di, papa, papa. Christela di tout zanmi m yo gen zam. Hey! Tonton m rele m. M di tonton m manti. Men ti gason te renmen m. Ti gason te renmen m anpil. E sèl tifi dam nan, tifi dam nan konnen l te gentan gwo jèn tifi. E li te konn met a dam nan pou yo fè m ti mechanste. Men li menm lefètke l te timoun, sa yo di l di a li just di l. Kounye a lè l wè jan tonton m pale ansanm avè m, jan tonton m pini m, tonton m ban m yon sèl kout, mezanmi, m manke di kout kisa. Dayè si m di kout kisa moun silo ap wè kiyès. Kounye a la, ti gason an vin kote m nan demen lè l sot lekòl, lè m sot mennen l sot. Men m pa janm pale avè l, jan m te alèz avè l la, m annik benyen l mennen l lekòl, m pa nan bay blag avè l, m pa nan moutre l leson, m pa nan sesi, m pa nan sela. M pa janm pale avè l, li vin wè sa, sa l fè a pa bon. M di yon sèl bagay pou fè m pale avè w, di papa w e manti. Pandan tout moun chita konsa, li di papa l konsa se manman l ki te fè l di sa l te di a e pa vre. E la zen an deklannche de fanmi, gè pete.